Zanmi m yo kòman nou ye? E pa bliye se Calibre Joseph Foot TLGV desde Chile, bòs douko a, nou konnen nèg ki pi popilè nan douko e dresaj machin anndan Chili a. E machin sa son machin e Amarok e nou konnen e bòl Wagens Amarok yo, se sa son machin mwen prèske douko, prèske konplè. Ou wè tout pati sa yo, mwen gentan fin fè preparasyon yo la, ou konprann sa m vle di w la, mwen pral douko l. Sa vle di ke nan dezyèm pati a mwen pral moutre nou kòman ke e mwen kite l. Alò ke m ap felisite tout Ayisyen k ap ankouraje m, k ap rele m, k ap mande m kòman m ye. Moun TikTok mwen yo, e mwen fè yon poze sou TikTok, e kounye a se sou YouTube m ap pataje kèk grenn videyo pou nou. Si nou vle al ankouraje m, ann al ankouraje m sou YouTube. Pa bliye ou menm k ap viv kèlkeswa kote w ye, nan peyi Etazini, Lafrans, Kanada, chache yon metye, aprann yon metye, chache yon bagay pou nou fè. Pa bliye se mwen menm li ye, se mwen k Kalibre Zwa Bòs Douko a. Depi Chili m la map ba ou sèvis malgre bagay yo pa fasil m kontinye map bay moun yo sèvis konprann sa vle di nou chak grenn ayisyen se ankouraje chak grenn ayisyen parèy nou paske ayiti jan li a la malgre l pa bon an la se nou menm ki pou konstwi l a sa ke nou menm nou aprann tout sa ke nou aprann yo fòk nou al rann yo an ayiti konprann pa bliye pataje videyo an sa se dezyèm pati kote ke li douko tout bagay fini. Pa bliye pataje videyo a, ou konprann sa m vle di w nan, pou plis Ayisyen k ap viv kèlkeswa kote yo ye nan mond lan kapab wè travay yon ti Ayisyen ap fè anndan Chili ki se Calibre Zo San Fot, TLGB, DZ Chili, Bòs Douko a, ex rapè a, nèg ki pi popilè nan moman an anndan Chili nan douko e dresaj machin nan. Nou konn sa l ye deja. M ap salye tout Ayisyen Sendomeng mwen yo, nèg Sendomeng mwen yo ki toujou ap ban m anpil respè sou WhatsApp. Epi tout moun an jeneral ki toujou ap mande m apa yo pa wè m sou TikTok, e pa kòmsi bloke m bloke bagay yo men M jis fè yon fason pou m pa nan kont ak moun. Nou konnen moun TikTok yo se moun pwoblèm yo ye. Ou konprann? E viv travay la, gade kòman l ye, epi bay love lan avèk bòs douko an ki se Kalibre. Ou konprann? E m salye tout Ayisyen Ayiti m yo, e tout fanatik YouTube mwen yo k ap swiv mwen yo chak jou, ki pa janm sispann ban m love la. M renmen nou menm jan nou renmen m nan. Pa bliye bòs pa nou an ki se Kalibre Zo San Fot. M la toujou, konprann m ap lite malgre bagay yo pa bon, nou kenbe rèd. Paske sa nou gen nan tèt nou an, fòk nou reyalize l o non de Jezi. Konprann sa m vle di w lan paske se li menm ki mete nou la, se li menm ki ouvè pòt pou nou, se li menm sèl ki ka fèmen pòt pou nou. N ap wè nan lòt videyo ankò zanmi m yo, e pa bliye se mwen menm Bòs Douko a. Ba bye, m ale n ap wè nan lòt videyo ankò. Konprann? Se mwen menm, Bòs Douko a. Yow.